Zanmi mwen yo, kòman nou ye? Deja, m ap di nou byenvini sou chanèl la. Ou menm, sa fè lontan ke w ap soufri anndan yon relasyon, tout relasyon ou pase yo pa janm ka dire paske ou pa janm konn ki prensip, ki metòd pou itilize pou kapab byen jere relasyon sa yo. Ebyen kite m di w, ou sove tande zanmi, paske ou tou tonbe sou videyo pa w la. E nan videyo sa, w ap tou jwenn tout prensip pou itilize pou byen jere yon relasyon. Dabò, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn dènye videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Premye prensip k ap pèmèt ou jere yon relasyon, se respè youn pou lòt. Paske, kèlkeswa relasyon li ye a, depi w pa ka respekte moun nan, moun nan ap santi l pa gen valè nan je w, e l ap wè plas li pa la, l ap oblije vire do l ale kite w, paske ou pa janm respekte l. E konnen ke respekte moun nan pa vle di sèlman pou veye sa k ap sot nan bouch ou non, men fòk ou konnen kòman w ap aji anvè moun nan. Paske ou pa ka fè nenpòt betiz devan je moun nan, sa tou, lè w fè sa, konnen se derespekte w ap derespekte moun nan. E dezyèm bagay k ap pèmèt ou byen jere yon relasyon, se fè moun nan konfyans. Paske nenpòt moun li ye a frè m, depi w pa ka fè l konfyans, l ap santi ke plas li pa la. L ap di, o, kòman pou l fè nan yon relasyon a yon moun, epi pou moun sa pa ka fè l konfyans. Lè l di moun sa yon pawòl, pou moun sa pa ka kwè nan sa l ap di. Ebyen zanmi, si w pa ka fè moun sa konfyans, konnen ke ou poko janm prè pou bati yon relasyon. Twazyèm bagay k ap pèmèt ou bati yon relasyon, se pa bay sèks plis valè ke relasyon nou an. M konnen gen anpil nan nou k p ap dakò. Men lè m di pa bay sèks plis valè nan relasyon nou an, se pa paske p ap janm gen sèks antre nou non. Men se paske avan nou wè sèks, nou sipoze wè relasyon nou an dabò pou nou ka konn ki fason pou n itilize pou n jere tout pwoblèm yo lè relasyon an ta vle an kriz. E katriyèm bagay k ap pèmèt ou byen jere yon relasyon, se pa kite ego n pote n ale. Tankou moun nan gen dwa fè nou yon bagay, n ap tann se menm moun sa ankò ki pou vin pale avè nou. Ebyen zanmi kite m di w, moun sa pa bezwen vin pale avè w non, ou ka al pale avè l wi. E lè w al pale a moun sa, se pa paske w pè moun nan non, men se paske ou vle relasyon sa rive yon kote, ou vle pou relasyon sa abouti ak yon vi meyè, ak yon vi ke tout moun ta reve. E senkyèm bagay k ap pèmèt ou byen jere yon relasyon, se toujou prezan a tan pou moun sa. Paske yon relasyon santimantal pa vle di sèlman ke w posede moun nan, men li vle di fòk ou toujou prezan pou w ka pwouve moun nan lanmou ke w te pwomèt li a. Paske si l pa jwenn lanmou sa w te pwomèt li a, ou mèt kwè m zanmi, kote k gen lanmou an, se la li prale, paske l ap toujou bezwen yon lòt moun ki pou konble vid li yo. E depi ou menm ou pa ka konble l, ou mèt konnen zanmi ke ou pa gen fanm oubyen zanmi ou pa gen nèg. E sizyèm bagay k ap pèmèt ou byen jere yon relasyon, sè ke lajan pa dwe plase avan. Se vre, pa ka gen relasyon san lajan, men fòk nou konnen tou ke lajan pa ka achte lanmou. Ou mèt gen yon milyon dola frè m. Depi w wè moun nan pa ka jwenn lanmou nan men w, li p ap rete. L ap toujou chache yon moun ki pou desann chalè l pou li. E menm si avè w wè l li ta demoutre ke l toujou ansanm avè w, konnen frè m, l ap ba w kou kanmenm, l ap twonpe w kanmenm. Paske l ap toujou chache yon lòt moun ki pou desann chalè l pou li lè l anvi. Ou mèt konnen frè m, moun sa toujou nan ti pa chat deyò. Moun sa toujou ap twonpe w paske ou pa ka ofri l lanmou. E pa sèl lajan l bezwen. Men fò w ka desann chalè moun sa frè m lè l gen anvi. E dènye bagay k ap pèmèt ou byen jere yon relasyon, se aprann mande padon menm lè w gen tò oubyen w gen rezon. M konnen gen anpil nan nou k p ap dakò, paske nou toujou di, depi se moun nan ki te fè w, ou p ap achte figi l pou w al mande l padon. Ebyen zanmi kite m di w, ou pa ka bezwen bati yon bòn vi a de, ou pa ka bezwen gen yon relasyon ki pou toujou la, epi w ap tann se moun sa k pou vin mande w padon paske li ki te fè w. Paske mande moun nan padon, pa vle di w achte figi moun nan pou sa non. Men se yon fason ou demontre moun nan ou konprann sa k te pase a, ou jis pale avè l epi w di l ou pa ta renmen pou sa repwodui ankò, epi pou n kontinye viv lanmou nou. Paske lanmou bèl anpil, men se nou menm ki pou fè bote lanmou an briye. E m vle fè nou konnen, mande padon tou pa yon siy de feblès, men se yon siy de konpreyansyon k ap pèmèt nou evite nenpòt ti diskisyon nou konnen ki kapab kraze relasyon nou. Ebyen zanmi kite m di w, jodi a w dekouvri tout prensip k ap pèmèt ou jere yon relasyon. Konnen tou, gen yon moun ki ta vle bati yon bèl fwaye tou, men ou poko dekouvri chanèl la. Se sa k fè m ap mande w pou pataje videyo a epi envite zanmi vin abòne avèk chanèl la yon fason fanmi an ap plis grandi e konsa tou n ap ban m plis anvi travay pou nou pou m ka moutre nou tout fason pou nou rezoud pwoblèm nou yo. E kanta mwen menm, m ap di nou babay, n ap rekwaze m nan yon lòt videyo.